Ala mizè lè w ap koze a yon fanm ou pa ka al lakay li. W ap koze a yon fi, ou pa ka al lakay li koz paran l jalou. Chak ou wè l se nan lari pou kontre avè l. E sa k pi fè m mal la, ou pa konn ki lè l ap pase, ou pati san destinasyon ou vin ap poze pou wè ki bò l ka soti. Monchè bagay sa, bagay sa grav. Ayiti bagay sa pa janm chanje ladan l menm. Monchè oo. Sa k dwe pase mesye? Misye vin la l pa menm salye moun menm, epi l chita l mare min li, l ap jere sipèsta l. Mwen menm ki sipèsta yon zòn, sa misye fè a m p ap fè l non menm. M ap pull up sou misye, fò m konn sa k fè misye vin chita kote m nan ka l pa di anyen menm. Sa gen kolonn? Anfòm wi. Ou vin la ou chita menm salye ou pa salye m, sa k pase? Monchè, e pa salye m pa te ka salye w la non. E jis m wè karaktè w menm. E m wè jan w fache a la, m pa vle pou m salye w pou w pa reponn. M se yon nèg ki byen malonèt. Salye pa reponn menm. Pa gen sa monchè. Ayisyen nou ye, menm san nou gen papa. Ah, mwen pou jan m wè karaktè w la ye. Mwen m pa nan rasis, m pa viv nan rasis non menn. Se sa l ta dwe ye. Men ou konnen gen moun ki rasis. W ap salye l la la, w al twouve l pi wo pase w. Non monchè pa gen konsa, pa gen bagay konsa menn. Ayisyen nou ye nou ka pale menn. Se sa l ye. Men. Ki koz ki fè w la menm? Monchè. Depi lè m ap parèt la, m wè w ap pale pou kò w. Monchè rezon k fè w wè m chita la menn, ou ka sispèk wè m ap veye anpil menn. Monchè se yon ti fanm m renmen menn, tankou m ap koze avè l. Men. Ou konnen, paran l jalou, sa koz m pa ka al lakay li. Men, se nan lari m ap veye lè l sòti, lè sa yo m ka fè yon ti kontra avè l menm. Sa vle di, chak tan m vin ap oblije chita nan lari a la ap veye, ka m pa menm konn lè l ap pase non menm. Tipikman pwoblèm mwen esplike la. Sa pa e ou menm, kòman pwoblèm ou an? Bon, e m nan menm pwoblèm nan e menm. M nan menm pwoblèm nan menm paske m gen yon fi, bon, koze m ap koze avè l wi, paran l Se pou te ba l baton menm. Ba l baton. Jis m pa pase kote devan lakay li, jis m vin chita kote m konnen l ka pase. Rezon sa k fè w la tou? Wi, rezon sa k fè m la. E pou vin la w pa t menm ka salye m nan menm? Ah monchè, m gentan esplike w sa k fè m pa salye w la. Men kolòn nou ye men, e frè nou ye men. Anyen li chwa non. E men n ap ret chita la n ap veye. N ap veye. Si pa m nan vin anvan m pral kite w. Non, ou oblije ale, men si pa m nan vin anvan tou, m pral kite w. Pa gen pwoblèm. Yeah, pa gen pwoblèm, epi. N ap ret tann. Ah men n ap tann toujou. Yeah. Mesye men, bagay sa ban m anpil pwoblèm wi papa. Ba yo anpil vre men granmoun yo fòkè. Granmoun yo monchè. Sa pap sot nan yo menm. M pa konn si yo jalou yo konnen nou e rete nou pa prete m pa konnen. E ba la pa konsa non papa. Epi mwen mefye anpil wi. Moun yo pa nan panse w menm yo pa nan panse w yo pa konn sak nan kè w menm. M prè pou m batay pou fi a wi. E vre? Oh! Non monchè m pa kwè fi ta mete w nan batay monchè. Non monchè bon m renmen l. Nan si w renmen l ou oblije batay? Oh! Si m konn yon lòt nèg la menm. M pa kwè sa ap mete w nan nivo pou nan goumen menm. Zanmi, mwen renmen fi anpil wi. Se yon bèl ti fanm epi n ap ret tann li baz. Ya. Ala bagay lè w sou responsablite w la. Tout tan yo pa voye w, ou pa ka sòti. M pa konn jis kilè bagay sa ap fini. Men mennaj mwen ap vini wi. Kisa? Mennaj ou? Ki e pa mennaj mwen? Oh, m pa di w madanm te gen moun k ap tann la? Madanm, e madanm mwen sa? Ki madanm ou? Madanm mwen, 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 madanm mwen. Kisa n ap kriye konsa? Cheri, se ou menm k ap vin la, m di misye mennaj mwen, ou menm m ap tann, tande misye di m. Mennaj ou? Cheri, e pa mennaj mwen? Kòman fè mennaj ou? E pa madanm mwen? Madanm ou. Cheri. Oh. Bon m pa konn renmen Alou pyès epi n ap goumen pou mwen. Men men cheri ou pa konnen mwen. Oh cheri. Oh. Antouka kontinye batay lè nou vin jwenn lòt sa te di a pa Ou pa pèdi fanm nan, ou pa pèdi fanm nan.